Welcome to Farah and Naika! Welcome guys, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm, que la famille va bien, que les enfants vont bien et que tout le monde se porte à merveille. So, jodi an la, se Farah ki la, depi nou wè m la, nou konn poukisa. Je suis vraiment désolée, ok? Vrèman dezole guys, mwen te gen, depi lè m pa poste istwa, semèn mwen te vrè, bon m voye cheve yo dèyè, ok? Yo twò, twò long. Donk, oh, lè m met cheve m dèyè m sanble yon bwanbo. So guys, mwen pa t poste istwa pandan tout tan sa, se paske mwen te gen tan ki te vrèman chaje nan men m, paske tout reyinyon, tout, m ta pral di meeting, tout reyinyon, rankont, tout de zafè kòmsa la, ke m te gen pou Marvin, se moman ke y ap boukle, donk sa vin fè ke ou gen de kont pou bay, ou gen de evalyasyon ki pou fini, tout se zafè kòmsa, ki fè mwen te plis priyorize m sou pitit mwen ke chanèl lan pandan tan sa yo. Si mwen menm Anaïka kontre nou lage videyo, li ankouraje m nou fè l, men pou kont mwen, m te gen bad feeling pou m te filme paske tout sa mwen ap fè se preokipe m de li e pou tout bagay ka fini an byen. Ok, brèf. Ou menm ki antre sou chanèl la pou premyè fwa, non m se Farah e engredyan ma bestie, ma besta, my BFF, li rele Naïka, ok? Donk, nou kreye chanèl la pou nou kapab mete tout bòn imè nou, tout la joie de vivre nou, montre nou tout mond nou, tout jan nou ye, tout fason nou ye, san ipokrizi, san anyen, kòmsi san filter, ok? E jan w wè nou ye a la, e konsa nou ye, donk nou vin pale, nou vin enjoy, nou vin pase tan nou la. Ok, sa se dezyèm andwa prefere nou, nou vin pase tan nou la, chak lè nou pa gen anyen pou nou fè. So guys, pou ou menm ki ap gade nou, pou premyè fwa, abòne, lage yon kòmantè, lage yon like, pataje chanèl la, ou menm ki toujou ap swiv nou. Nou di w mèsi pou sipò ou, mèsi dèske w toujou kòmante, mèsi dèske w toujou la ansanm avèk nou. So, nou ap gade nan tout dènyè videyo ke nou lage yo, Farah and Naïka nou toujou kòmante, nou toujou entèraji avèk kominote nou. Men dènye tan sa, nou vrèman pa ekri, nou vrèman pa reponn kòmantè, se pa fòt nou. Le jou ke nou gen tan, n ap chita pou n reponn tout kòmantè, menm lè videyo a te gen 2 mwa n ap fè l, ok? So, paske se yonn nan pi bèl bagay kòmsi lè w gen bèl relasyon ansanm avèk kominote w, sa fè l plezi e moun nan santi tou ke li lakay li, ke li byen, ok? So, moun k ap gade nou tou pou premyè fwa, se just yon ti konsèp ke m vin avè l pou nou vin rakonte istwa, de vrè istwa ki pase de vrè pèsòn. Donk yo rakonte nou l. Sa vle di ke nan yon moman ou di not, ou te gen yon bagay ou te pase, epi jounen jodi a ou di, men sa k te rive m te fè bagay sa, epi ou vin twouve sa dwòl. Men nan moman ke sa te rive w lan, se si ke se te pi move bagay, ou te pè, ou te strese ke yon bagay konsa rive w. Men nan laj avèk matirite ke w genyen, avèk kòmsi ou vin kòmanse, je w vin kòmanse wè, gen de bagay ou te konn wè ki te konsa pi ki vin konsa, gen de bagay ki te vin konsa ki vin konsa de rien du tout. Pi avèk sa yo ou vin di, ah, franchman, sa k te rive m ki te vin fè m te panse konsa. Donk, jounen jodi an lè e ri w ap ri. So, se de istwa konsa ke moun yo voye pou nou sou IG. M kwè pandan semèn nan mwen enprime apeprè 8 ou 10 istwa oubyen petèt plis menm. Paske moun yo tèlman agase m, Farah, m pa renmen sa, Farah, si m te Ayiti oubyen Sendomeng m pran bwa kale. Tèlman moun yo voye mesaj ban mwen, so sa fè m plezi m wè nou te enterese avèk li, menm lè dèfwa kòmsi moun yo aprè, yo konn santi, gen yon moun mwen te rakonte istwa li aprè li te di m konsa, sa te vrèman fè l mal paske se yon bagay li ap viv pou kounya, sa li te kontan dèske nou te pote anpil solisyon pou li, men sa te fè l mal dèske nan moman li pa t rankontre, li pa t rankontre m, li pa t rankontre mwen, e li pa t jwenn moun nan kòmantè lan ki te soutni, li pa t jwenn moun nan epòk sa kòmsi, jan li eksperyans kòmsi nou menm nan kòmantè ki ba li konsèy, li pa t jwenn jan de moun sa yo nan antouraj li ki te pèmèt li simonte sa l te simonte a. Men gras avèk nou, nou menm tou nan kòmantè n ap fè yon bon travay. Gras a nou menm, gras avè m, so li vrèman ap simonte sa, li vrèman wè sitiyasyon an nan yon lòt ang, donk sa fè m plezi. So guys, nou pral pati. Nou konnen m pa ka pote vè diven mwen, so sa se lideyal, lesansyèl. Donk, jodi a m ap pote 2 istwa pou nou, n ap toujou wè m avèk menm rad yo, men se 2 istwa diferan. So, m ap mete yo chak nan yon videyo diferan. Epi, pou nou ka ale pi vit, nou sonje m te di nou sa, m ap pote 2 istwa pa jou. Chak lè m ap fè videyo, m ap tou pote 2 istwa. Pou nou pa melanje, m ap lage yonn, epi m ap lage lòt la aprè. So, sa se dènye ti madiven m te genyen pou wikenn nan. So, li fini. Si li fini, nan lòt istwa la, m pa gentan fini. Si istwa sa ap debousole m, n a pase pa ba w ankò. Ok, guys? So, abòne, lage yon like, so men istwa yo. Kòm dabitid, m ap prale, m pa li yo, m pa konn sa k ladan yo, se tout une première. Jan m pral li l lan, e konsa jan n ap tande l lan, se premye fwa tou. Mwen pral konnen sa k ladan l. Ok, nou pati. Kijan nou ye medam, bò kote pa mwen anfòm ak Jezi. Mwen vin rakonte yon istwa ki te rive m lè m te gen 15 an. Mwen te renmen ak yon ti gason pa gen pèsòn ki te okouran, sèlman ak yon kouzin mwen ki konnen tout sekrè m. Nou toujou gon moun nan fanmi an ki toujou konn tout ti bagay, ok. Lè m bezwen al wè ti nèg la, mwen toujou ale ak kouzin mwen an, li toujou chita deyò ap tann nou fin fè sa nou konnen an anndan. Sa kòmanse a 15 an! A 15 an! Sa w t ap fè pitit a 15 an? Paske, nan kòmansman mesaj la ou gentan pale de Jezi. Swa w t ap priye, swa w te nan vèy de nwit, men a 15 an guys! 15 an, a 15 an m pa t konn sa k te rele ti gason, hein! A 15 an m pa t konn sa k te rele timoun. Donk imajine w, li menm a 15 an li gentan ap fè sa l konnen n konnen. Donk jan l mete l la, mwen menm nou di sou chanèl la nou ka pale tout tenten. Ekri mesaj la jan w wè l la, nou menm n ap li l jan nou wè l la tou. Ok, kòm ou di konnen konnen an m pa konn sa l ye, m pa di anyen. Donk, se konsa mwen toujou fè sa san pèsòn pa janm okouran paske lè yo wè m ap sòti, yo toujou wè m ak manzè, donk ni manmi m ak papi m pa enkyete yo. Se si. Yon jou, pandan mwen ale nan yon fèt kay fanmi ti nèg la ak kouzin mwen an, pandan nou chita ap bwè konsa, gen yon moun ki pwoche nou ki salye kouzin mwen an yon fason kòmsi yo konn wè l lòt bò a, men salitasyon an te bizar anpil. Bon, si w toujou ale kote ti nèg la ansanm avè l, so se si vizaj li pa enkoni pou moun yo, yo gen dwa salye l. Bon, sa depan, kòm ou di li bizar, donk sa depan de jan salitasyon an pati. Ey! Kòman w ye? Donk, lefètke l toujou konn ret deyò, ou menm ou anndan w ap regle zafè w. So, te gen dwa gen ti kominikasyon, ti bagay zanmitay ki kreye ke ou pa konnen. So, ou gen dwa pa twouve sa bizar. Donk, kòm ou di li bizar, so. Ok. Men m pa twò fè atansyon ak sa, paske m di, a, petèt lè l konn chita deyò a, li kreye lyen amitye ak kèk moun, donk mwen pa gade sa mal. Egzakteman. Pandan nou nan chemen retou konsa, mwen poze l kesyon an, mwen di, o, epa w gen plis zanmi nan fèt la pase m, epi mwen ri. O, jalouzi w t ap fè? Sa se yon jalouzi wi cheri, yon ti jalouzi. So, ou wè kouzin gen plis moun pase w, so ou pa konn kòman sa fè fèt, paske e ou menm ki ofisyèl nan fanmi an. So, men sa ka rive, dèfwa ou konn al kote yon moun, ansanm avèk yon moun, ou wè moun nan pi alèz pase ou menm, paske moun nan oblije kòmsi kreye plis lyen pou l ka santi l nan po l, eksetera. Pi sa vin fè ke gon zanmitay ki kreye, donk. Men ou poze l kesyon an se byen, paske ou bezwen klè etou. Manzè reponn mwen, li di, o, pandan w konn kite m ap fè baryè pou ou a, ou te vle m rete tankou poto, poto, men jan, o! Deja de 1, moun nan ap rann ou sèvis li rete deyò an li chita l ap fè poto pou ou jan l di an. L ap fè baryè, l ap fè pon pou ou, pou l pa kite moun vin bare w. Kounya la pou kite l rete chita konsa pou l pa pale, men fò l pale. Pandan w ap enjoy w anndan li menm fòk li chèche yon fason tou pou l relakse l, tu vois. Donk, men jan l di pawòl la ak ton li di l la, m pa t reyalize sur le champ ke manzè te fache. Mwen te just ri epi li ri tou. Bagay ipokrit k ap regle. Timoun, mwen menm mwen gon tanperaman lakay mwen. Si ke m ap di w yon bagay, Si ke bagay la negatif, li pa fè m byen, m p ap ri. Se konsa m ye. Paske lefètke w ri sèlman pandan w ap di yon bagay ki negatif, li vin parèt kòm ipokrit. Tankou menm jan lè w ap mache nan lari, w wè blan wè w, depi w wè blan, depi w wè blan rasis, ou wè l gon jan l ap gade w la. E di li gentan wè koulè po w, li gentan gen krentif pou ou, li gentan pè w. Se pa koutwazi, hein. Se pa koutwazi kòmsi moun nan wè w, li tou anvi ri. Non, e pa vre. Se koulè po w yo gentan wè avan, yo gentan ri pou yo ka panse ke, oh, m se zanmi w, ou pa bezwen pè, oubyen, ou se zanmi w, ou pa bezwen brake m. E konsa ou ye. Blan wè k pase sou ou, k pa renmen w lè l vire, li pa renmen w, men li pa gade sou koulè w, li pa gade sou ou. Depi w wè on moun, mwen depi w wè m ap di w on bagay, si se on bagay ki negatif li ye, si se pou defo w, pou nenpòt ki bagay m ap pale avè w, m ap pale avè w serye, e di pou l byen rantre nan kràn ou. Men depi w wè m ap pale avè w, si w wè moun nan ap ri, oh Farah, ou konnen ki jan de moun ou ye, oh men ki jan de moun, ipokrit. Ipokrit, non, w ap di bagay la, di l that's it. Bagay ki gen pou ri an, w ap ri. Men bagay ki pa gen ri an, w ap di m on bagay, ou di m li, poukisa w bezwen ri? Nan pwen dèfwa lè w ap ri, se lè sa moun nan santi l plis vekse. Nou pa konn sa, men dèfwa wi, lè w ap di yon bagay w ap griyen dan, hihihihi, e lè sa moun nan santi l plis vekse. Paske w ap di l epi w ap eseye kamoufle sa w ap di an avèk ri. M pa konsa. Kòm ou ri, li ri tou, e ba ipokrit k ap regle. Yon bon mwa pase, aprè sa mwen rele manzè nan telefòn, paske m tèlman te anvi wè ti nèg la, epi misye toujou ap di mwen manke l. Mwen rele manzè, m pa janm jwenn li. Kounya mwen di manmi m m pral kot matant paske m pa ka jwenn manzè nan telefòn. M toujou gen du mal à di moun manzè, je comprends pas. M toujou gen du mal à di moun manzè, m twouve ke se irrespectueux, se degradan, se kòm manzè, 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 non. Demwazèl lan, ti fi an, whatever, ti fi se ti fi, se mo kreyòl, ti fi, ti gason, oubyen whatever, men manzè, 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 je sais pas, ça vient d'où, je sais pas, manzè. Mwen rele manzè, m pa janm jwenn li. Kounya mwen di manmi m m pral kot matant paske m pa ka jwenn manzè nan tel. Paske l gen devwa pou l pote pou mwen depi m di manmi m sa, depi m di manmi m se lekòl l ap kite m ale. Lè l di m oke mwen met ale, M pa ale kot matant lan vre. Mwen desann dirèk kay ti nèg lan. Ah ok! So ou di manmi w ou pral lakay kouzin pou al chèche devwa w. Donk manman w di w mèt ale, men w pa al lakay matant pou al kote fas kare pou al mande kouzin nan poukisa l pa janm reponn ou telefòn nan. So ou desann kay ti nèg la paske ou te ti nèg la ou te bezwen al wè. Men misye t ap viv nan yon chanm kay anndan yon lakou ki gen yon pakèt lòt kay ankò. Se kòm yon kominote. Ok. Pas yon pakèt lòt kay ankò. Lè m antre tou dousman pou moun pa wè m, gen yon fason, si w deyò pòt la, si w deyò, pòt la fèmen anndan. Men tifi ap ban m detay. Talè m pa debake kay ti nèg. Epa chita la poum detay kòman pòt la si, kòman pòt la sa. Talè w wè m debake. Men! M se moun wi. Lòt semèn nan m pral mande pou nou voye istwa avèk tout foto. Pou m wè si son bèl ti bagay. Pou m ka gade. So, lè w ap dekri m kòman pou m antre lakay li la. Talè m pa antre. Oh, gade w twòp deskripsyon cheri, twòp detay. Donk, ban m reli l ankò. Lè m antre tou dousman pou moun pa wè m, gen yon fason si w deyò pòt la fèmen, si w deyò pòt la fèmen anndan, ou ka ouvri l, m pa konn sa k te pase nan tèt mwen, m pa frape, m just pase men m, mwen ouvri pòt la. Mezanmi! M al sote sou kouzin mwen an ak. No way. No way. No. Wè gade kòman sa m sezi. Oh timoun nou pa wè. Oh gade kòman fè kòm fè chè de kòk. Oh gade kòman m gade kòman kòm fè. Oh. Ouff. m pa imajine mwen menm ki rantre, m pap menm di kouzin menm, ok, m pap menm di kouzin, ann pale, yo, m pap ka imajine mwen menm ki rantre nan kay nèg mwen pou mwen avèk kouzin mwen. M al sote sou kouzin mwen an ak ti nèg la k ap ba l yon bat oh Seigneur! En plus la plus belle position. Wouyy! Men si l te jwenn li nan pozisyon kretyen, sa gade m ap kriye. Si l te jwenn li nan pozisyon kretyen, sa pa t ap anyen non, pozisyon kouche kouche, sa pa t ap anyen non. Oh! Ou pèdi. Ou pèdi, ou pèdi, ou pèdi nèg la wi baz. Tabarnak! Oh! Non back shot. Ka bal yon back shot. Imaj sa pa janm sòti nan tèt mwen, m tèlman sezi mwen kanpe, map gade, ni m pa pale, ni mwen pa kouri, jiskaske yap fè tèt cho, mete rad sou yo, pale anpil, epi nanm mwen revin sou mwen ankò, mwen just ouvri pòt la m ale. Ou te tankou yon reyaliza, ou te tankou, ou te tankou, ou te tankou yon reyalizatè de film, film, film X la, ou kanpe ou gade, ou asiste, ou gade si manzè pi pèfòmant pase w, ou gade si bagay yo pi, eeh! Ayayy! Oh! San m sezi, san m ap tresayi, guys. Wè men dlo ap sot nan je m. Gade kè m fè m mal pou bit la wi. M pa konn si son, li pa di m si son istwa k pase l lontan. Oh ben lè l te gen 15 an, bon sa, li pa di ki laj li gen kounya, men yo, san m tresayi. Yo, ou kanpe w gade, ou tou fon screenshot nan tèt ou. Ou tou fon video nan tèt ou paske sa l pap janm sòti. Ke w vle, ke w pa vle, sa pap janm sòti nan tèt ou. Mwen just ouvri pòt la m ale. Ane sa pral fè m 23 zan ok donk si l te gen 15 an plis 5 fè 8 plis 3 donk sa fè 8 an. Wè sa fè 8 an. Wè istwa a gen 8 an. Ane sa pral fè m 23 zan m pa janm wè misye ankò epi nan fanmi an depi m depi Depi m konnen kouzin mwen an ap la m pap vini e manzè tou pa janm vin lakay la tout moun ap mande sa nou genyen m pa janm di paske pou mwen se te pi gwo trayizon sa pa trayizon sèlman mwen te pran nan vi m depi lè sa mwen mefye m de zanmi e mwen plis mefye m tou de fanmi si fanmi ka fè w yon bagay konsa e zanmi menm. Mwen rete solo epi map viv vim trankil e mwen fière de mwen. Pi bèl vanjans. Pi bèl vanjans. Wè, pi bèl vanjans ki gen sou latè se rete silansye. Pi bèl vanjans ki gen sou latè se rete silansye nan viw, kèlkeswa yon moun fè w byen, li fè w mal, rete nan ou menm, ou pa nan chèche vanjans, ou pa nan chèche imilye, ou pa nan chèche voye pwen, ou pa nan chèche nan bif, ou pa chèche konkirans, ou pa chèche nan bagay konsa, ke chak moun rete nan yo menm. Ou rete nan ou menm, ou rete silans, san bri, san kont, ou rete fè vi w. Men cheri, sa se yonn nan pi gwo trayizon ke mwen. Mwen konn tande bagay konsa. Mwen konn tande moun viv li, moun k ap rakonte moun istwa, men franchman se du n'importe quoi. Mwen menm, m pa, m pa t ap, mwen menm mwen twouve ke yon jèn fi ki ap joure yon jèn fi parèy li pou gason, m twouve w terre à terre. Ni yon jenn ga, yon jenn fi tou, ki ap tiye, gade sa k rive demwazèl lan sou TikTok, ki ap tiye, ki ap joure, ki ap fè maji pou fanm, pou tèt yon gason, mwen twouve sa vrèman terre à terre. Ou se moun ki pi dezespere sou latè. Moun ki pi dezespere. Poukisa? Paske defwa nèg la vin koze ansanm avèk fi a. Nou konn kòman gason ye. Li gen dwa di l pa gen madanm. Li gen dwa di l pa gen madanm. Li gen dwa di l pa gen fi. Ou di mwens, defwa yo gen madanm, yo gen pitit. O, se manman pitit mwen. M pa ansanm avè l ankò. Isit Montréal la gen anpil bagay. Moun nan nan kay ansanm avèk madanm ni, li nan kay avèk pitit li, yo toujou se manman pitit, men kòm yo te gen kay ansanm, yo gen mortgage y ap peye ansanm, non yo toulè de sou kay la, epi yo aksepte nenpòt malpwòpte. Y ap di moun nan deyò a, O, se manman pitit mwen wi li ye. O, se manman, e mwen m pa ansanm avè l ankò non, e pou byen, pou pitit moun yo nou ansanm. Non, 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 non. Defwa w wè fi a, li pa konn anyen. Li pa konn anyen, nèg la vin koze avè l, li pa konn anyen. Nan tèt li, li menm l ap prepare fwaye l avèk nèg la. Le pwoblèm se nèg la k pa bon an. Se nèg la. Nou derefize bay nèg yo tò. Se sa k fè y ap toujou pran nou pou twal nou ye. Nou derefize bay nèg yo tò. Ou wè demwazèl sa, se pi bèl bagay li fè. Li retire ni kouzin li sou li, ni ti nèg la sou li, epi that's it, li fini. Li pap janm, li pap janm, on moun pap janm fè l on bagay konsa ankò. E le fèt ke a 15 an, li pat gen matirite ase pou l te konprann on seri de bagay. Donk, a 16 an, petèt ke sa ka rive pandan l gen 16 an, 17 an, je ne sais pas quoi la. Men a 23 an jounen jodi an la, kè l di. Kè l di tankou bout fè. Ou pa ka fè moun sa nenpòt bagay paske li gentan pase yonn nan gwo trayizon genyen, li pa pral vin fè moun konfyans ak nèg li ankò. Kèlkeswa w te kouzin, kèlkeswa ou te zanmi, li pap fè w konfyans ankò, that's it. Nou derefize bay gason yo tò, fòk nou di, fòk nou konprann ke m pap mete l, m pap di majoritèman, men laplipa de gason, yo fè eksprè menm, yo bezwen rival, yo bezwen montre ke yo gen fi k ap goumen pou yo. Wè mwen menm, si m gon nèg, ou gon fanm, fi a sòti pou ou, m pa konnen, ou vin koze avè m, m pa konnen si w gen fi, si w pa gen fi, cheri m nan, depi ou ban m manti, m vin konnen besti, e besti, gade, ou wè fanm sa, nou toulède n ap met ansanm, gade pou nou, gade pou nou fè w fou. M pa bezwen pwoblèm. Nou derefize konnen nèg yo dèfwa, yo pa eksplike kòman, dèfwa kòman ou pral joure yon fi pou yon nèg? Kòman ou pral tiye yon fi pou yon nèg? Mwen menm m twouve sa se dezespere, se tè a tè. Epi nèg la li menm li ret nan kwen l l ap gade 2 jèn fanm, 2 epav k ap joure pou li, k ap goumen pou li. 100 valè. Nou 100 valè. Wè li menm se pi bèl desizyon l pran. Paske nou derefize konprann ke defwa nèg la al koze yon lòt fi, epi nèg la li di l pa gen madanm, li pa marye oubyen l divòse, l ap bay nenpòt manti pou l gen yon. Gen de nèg la yo vini yo di konsa, a, mwen menm m gen madanm, m jis bezwen yon moun pou m pran plezi m, m ap ba w tout sa m bezwen. Ou konnen moun nan gen madanm, li di apati de jodi pa rele m a 8 è di swa. Toutotan m pa rele w, pa rele m. E di lè w gentan konnen w annafè avèk yon sugar daddy, ou ret nan ou menm, li ret nan ou menm. Menm fanm nan ki ap fè bagay serye a, depi nèg la rive sou li, li gentan wè se pa yon fanm ki bezwen sugar daddy, li gentan wè se yon moun ki bezwen yon relasyon serye, li l ap bay tout manti pou l ansanm avè w. E se nou menm ki pou fè atansyon, nou derefize konprann. Se nou menm ki pou fè atansyon paske nèg la li menm l ap bay tout manti, E ou menm madan marye, madan bag, silvirine, lè w vin konnen, olye ou klase nèg la, e fi a w al joure. Pandansetan fi a menm pa konn anyen. Li pi etone pase w. So, mwen vrèman kontan istwa la, se yonn nan pi bèl istwa ke m li, paske manzè li, li vin gen matirite e li konprann anpil bagay. So, dèfwa gen zanmi, gen fanmi ki pi toksik ke fanm, zanmi. Dèfwa ou gen dwa di ou pap janm fè zanmi, zanmi gen dwa vin pi bon patnè ke yon fanmi. Paske dèfwa fanmi an, yo gentan konnen w nan fanmi an, yo bagay ou nenpòt fason, men dèfwa zanmi an, li tough ansanm avè w. Mwen menm eksperyans m gen avèk Naïka, m pap janm gen l avèk pèsòn. Ok, m pap janm gen l avèk pèsòn. Nou match, tanperaman nou menm jan, nou alèz, nou pale de tou e de ryen. So, m konnen ke Naïka, menm lè m ta kite l anndan kay ansanm avèk nèg mwen, nothing. E li menm tou, menm lè l ta kite m anndan ansanm avèk mari l, nothing. So, fòk ou konn moun nan tou. Se pa yon moun ki pral konnen nèg lan la, ki pral pouse moun da l, ki pral montre li pi siperyè, li pi sesi, li pi sela. Non. Gon nivo de respè pou genyen pou moun nan. So guys, Istwa w la vrèman bèl, li vrèman bèl e m byen kontan desizyon ke w pran an. M swete w ale de lavan, m swete ke ou reyisi nan tout sa w ap fè, m swete pou le moman ou gen yon moun ki konble w, paske jan de moun sa yo, yo vin gen difisil tou pou yo fè gason konfyans, yo vin difisil pou yo fè relasyon yo konfyans. So, à l'époque, t'étais un enfant, je peux dire ça comme ça, un adolescent, un enfant. So, la, ou gen anpil maturite à 23 ans, donk ça commence à grandir. So, prends soin de toi e guys, pa bliye abòne, mete nan kòmantè reyaksyon nou, fason nou, epi, ben, m pa ka di nou ba l konsèy, men omwen aplodi l nan kòmantè, ok guys? E si nou te nan plas li tou, nou t ap rive anndan chanm sa, nou t ap wè kouzin sa avèk moun sa, kòman nou t ap reyaji. Ok guys, bye bye! Peace and love! Mwah!